signifying our readiness to undertake this mission. Jehovah, signifying that continuity will always be there, irrespective of the odds, of the challenges facing us ahead. As you go to Haiti, remember that your families, the people of Kenya, the government of Kenya, and me as your president, we are all behind you. We will support you. We will pray for you, and we will do everything possible for you to succeed in this mission, because we are a nation that believes in the rule of law. We are a nation that believes in freedom. We are a nation that believes in democracy. And the people of Haiti have been denied democracy. They have been denied freedom. They have been denied the rule of law by lawlessness, gangs, and criminals. And that is why, as a nation, we took up, when requested by the international community, we took up the responsibility to lead this mission into Haiti. Many people ask why Kenya was chosen by the international community. I want to tell you that the international community has confidence in you, your capabilities, your integrity, your professionalism, and what you can do to resolve this human challenge. I want to ask you not to let their faith in you, their confidence in you, don't let them down. And I am equally confident that the international community has chosen Kenya to take up this responsibility because Kenya has what it takes. Kenya has the standing internationally, recognized by the international community as a nation that is not only democratic, that has working institutions that respect the rule of law and that are professional. Ap desann. Ap desann a drapo yo. Men yo manman. Apa danse n vin danse, m pa konprann nou non. Eh mesye, e pa la pou yo mete kout bal. Se pa danse pou yo danse la. Nan bout tè Desalin nan. E sa. Nan vye bout tè Desalin nan. E kòb la yo kontan wi. Gad kote n vini. Enben wi, gad kote n vini. Gad kote n vini. Pa gen timoun dezòd yo pran nan peyi yo mennen vin ap griyen dan. Vwala, zanmi entènot, men ni, sòlda yo ki ap desann avyon la, sòlda kenyan yo ki ap desann avyon la, men kòman sitiyasyon li menm li prezante la nan moman n ap pale a la, o nivo kafou, nou kapab di o nivo ayewopò lan, nou kapab ap konstate n ap di kafou ayewopò, e presyon an zanmi entènot, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, sòlda kenyan yo. Sòlda kenyan yo zam a la men la. Sòlda kenyan yo ki ateri nan moman n ap pale la. E nou oblije fè anpil de sakrifis pou nou kapab pèmèt nou viv imaj lan. Kòman, enben, sòlda kenyan yo ki ap ateri nan ayewopò Toussaint Louverture lan, nan moman n ap pale a la, zanmi entènot. Men kòman sitiyasyon li li prezante. Nou menm nou deplase, zanmi entènot, n ap pèmèt nou viv li an imaj nan ayewopò Toussaint Louverture lan. Sòlda kenyan yo, anviwon 400 sòlda deja ateri la nan yon sèl misyon kote yo pral genyen entènot pou yo konbat e pou wè kòman yo kapab mete sekirite nan peyi an. E deja, men ni, nou se zye w ak zòrèy ou, n ap pèmèt nou viv kòman ka de figi lan li menm ye la nan ayewopò Tou. Bonswa tout moun, donk nou kapab wèl nan videyo a kote prezidan Kenya li fè yon gwo seremoni devan tout prèt katolik e kote li prezante sòlda yo e li fè diskou li, li di ke e sòlda yo yo prale Ayiti e konnen ke yo gen yon fanmi e konnen ke Kenya li konte sou yo e li konnen yo gen anpil kouraj e yo gen anpil kapasite e yo kwè nan sa lalwa di e yo kwè nan lalwa donk e Kenya li ap toujou sipòte yo e nan tout sa y ap fè pandan misyon yo an Ayiti e Kenya nan fason li kapab e l ap toujou akonpanye yo pou pèmèt ke misyon yo a yo reyisi ladan l. Donk prezidan li di ke li rekonèt ke Ayiti e genyen anpil gang e fenomèn nan e se gang k ap domine e popilasyon an anpil ladan yo pa kwè nan lalwa. Donk li di ke mesye Kenya yo, fanmi yo konte sou yo e Kenya konte sou yo e pou pèmèt ke yo pa al antre kò yo nan nenpòt e sakrifis pou pèmèt ke yo viktim nan peyi a. Donk yn fwa ke yo viktim, donk se fanmi yo ki viktim, se sipò yo t ap bay fanmi yo ki viktim, se tout Kenya ki viktim. Donk si n fè yon analiz e apwofondi de misyon Kenya an Ayiti, donk ou kapab wè ke e Kenya, e prezidan Kenya li di l nan diskou l, lè yo te soumèt kesyon pou vin ede Ayiti e nan kad misyon entènasyonal la, Kenya te prese reponn, paske yo menm yo konnen ke yo gen yon lame ki fò, byen yon lame ki fòt, donk yo konnen ke yo byen ekipe, e yo konnen yo kapab ede nan sans sa. Donk Kenya li te reponn a lapèl, yo pa t pran tan pou yo reponn demand gouvènman Ayiti a ki pou te mande èd vè misyon entènasyonal la, ONU, pou te kapab vin ede yo nan kesyon gang k ap domine nan peyi a. Donk si n di kesyon gang lan, donk se yon fenomèn ki ka konbat du jour au lendemain, nou manti. Donk men avèk anpil detèminasyon epi anpil ekipman, nou kapab di, donk yo kapab rive mete yon fren nan kesyon gang lan an Ayiti pou pèmèt ke peyi a li rale yon souf. Donk nou pa kapab di egzakteman Kenya li kapab mete lapè an Ayiti, paske Kenya se yon misyon li vin ede. Donk li pa vin egzakteman mete lapè, li vin ede w pou gen yon lapè. Donk nou kapab di e ke misyon sa, donk deja nou kapab kwè nan li e ki pral ede polis nasyonal la Dayiti konbat e sa k rele gang yo. Paske deja Loni li avè l, Etazini deja vèse yon bon kantite lajan pou pèmèt ke yo byen ekipe, yo jwenn ekipman, zam, bagay sa yo, minisyon pou yo kapab fè travay la. Donk nou kapab di a 50 pousan, donk peyi a li petèt pral rale yon souf. Donk Kenya tou gen anpil lòt peyi yo ede, men yo pa rive mete yon stabilite a 100 pousan. Donk Kongo li reklame paske Kenya te gen misyon li o Kongo, ke yo kòmanse fè zanmitay avèk bandi kongolè yo e ki pèmèt ke sistèm nan li toujou mentni, gangsterizasyon an toujou mentni o Kongo. Donk poutèt sa yo te voye yo tounen nan peyi yo paske yo di yo pap travay avè yo ankò e yo pa rive mete lapè o Kongo. Donk nou kapab di ke fenomèn nan gangsterizasyon an pa yon fenomèn ke w kapab konbat du jour au lendemain. Mèsi.